Bonjour, bonjour, bonjour mes amours, mes chéritures. Kijan nou ye, bebe m yo? Mezanmi, gen de bagay ki pa pou mwen. Gen de bagay ki pa regade m. E anplis tou gen de bagay mwen pa ri ladan yo. So mwen wè yon pakèt moun ap tag mwen anba yon seri de videyo, ap tag mwen, Widiana w jwenn jistis ou, Widiana w this, Widiana w that. So, m pa pran plezi ri nan jan de malè sa yo. E m se yon viktim de sa. Menm si yon moun, bon, sof si moun nan ta tiye manman m, pou sa ta rive, m ta ri ladan l. Vwè ke manman m la toujou gras a Dye, pa gen moun ki touye l. Petèt se sa sèlman ki ka fè m rayi yon moun nan dènye nivo. Menm si yon moun te ri nan malè m, menm si yon moun te ri nan sa k te pase m ki te mal, se pa sa k pou fè m ri nan malè moun nan tou. Dayè, m pa pran plezi griyen dan m lè malè, lè jan de malè sa yo rive yon jèn fi parèy mwen, paske m se yon viktim de sa. Brèf, mezanmi, sispann tag mwen, gen de zen ki pa zen m. M ka jis wè bagay la ap pase, m pa menm enterese de li. Gen de zen ki pa zen m. Mezanmi, piga moun vin mete m nan lo, piga moun vin mete m nan zen. E apre tout sa ki deja pase m yo. So, mezanmi, sa pa, bagay sa yo pa regade m, timoun, sensèman. Ok, e m pa pran plezi ri nan jan de bagay sa yo tou. Kidonk, please, sispann tag mwen, sispann tag mwen. Mezanmi, m leve maten, mezanmi, tèlman jwenn moun ki tag mwen, lè m moute sou bagay la, anyen serye. Non, bagay sa yo pa regade m. Yo pa pou mwen, yo pa zen pa m. So, de tout fason, please, fanatik mwen yo, m ka konprann nou, e m swete ke nou pa ri nan jan de malè sa yo, paske nou se fi, nou se fi, sa ka rive nenpòt moun, ok? Sa ka rive nou tou. E imajine w, si yon moun t ap ri nan malè m, epi ou ka gade si sa rive l, imajine nou, nou menm tou, nou pa sipoze ri nan malè moun pou sa pa rive nou. Ok, guys? So, tanpri, bebe m yo, evite m dezagreman. Piga nou tag mwen anba bagay sa yo, paske yo pa gade m, yo pa konsène m, yo pa enterese m, zen sa yo pa zen m. Ok? Please, piga nou tag mwen. Mezanmi, moun yo tèlman leve y ap tag mwen. Yo, Widiana jwenn jistis. Men pa gen moun ki te fè m anyen, moun nan pa t fè m anyen. Jistis nan kisa? Jistis nan kisa? Buen día, mi amor, ¿cómo tú estás? Bien. Bagay sa yo pa regade m, timoun. Yo pa regade m. Yo pa regade m ditou. Bon, nou menm, kòman nou konsa? M ta renmen konnen kisa k nan tèt anpil jèn fi parèy mwen. Nou pran plezi ri nan malè moun, ri nan pwoblèm moun, pandan nou menm nou pa konn kisa ki rezève pou nou. Kòman nou konsa? Anfen, so mwen, demwazèl nan pa zanmi m sèt, men m pa kontan sa k rive l lan. Paske m pase anba maladi sa deja. M wè kòman m te fè yon pakèt tan, m pa t ka manje, dlo pa t ka seche nan je m. M te santi lavi an te fini, paske tout lemonn wè kò m, pati entim mwen, kote m met kilòt, mete jeans, oubyen anba yon rad, wè tout lemonn ap gade l. M te santi lavi m fini. Sa se yon move, move, move sansasyon. M eseye mete m nan plas li, paske m pase anba doulè a deja. L ap kriye anpil. Li p ap ka dòmi. Li p ap ka manje. Sa pa vle di mwen menm m kontan. Mwen ap di m kontan, m kontan, m kontan, m byen kontan. No, nou pa konnen m. Si nou te konn tanperaman m, si nou te konnen kòman m se yon moun ki enb, kòman m se yon moun ki renmen padone, kòman m se yon moun ki gen kè nan men, nou pa t ap di l. Malerezman, nou jis wè m, n ap pale. Ok? Men, franchman, nou stipid anpil, anpil jèn fi, nou vrèman raz. E se yon bagay ki ka rive nenpòt jèn fi. Depi w nan renmen, depi w gen mennaj, ou gen abitid ap bay ti mennaj ou feeling, ou gen abitid ap bay ti mennaj ou plezi. E se de nos jours, ou pa menm bezwen e bay mennaj ou pou voye yon foto sexy, yon video sexy pou w pibliye. Pwòp zanmi w ka fè w sa. Pwòp zanmi w ki bestie w ap rele sister, telefòn ou konn nan men l, ka fè w sa. Donk, pou nou jis pran plezi, griyen dan nou nan yon bagay ki mal ki pase yon moun. Nou jis mal. Nou mal. Menm si ke nou ta di nou pa konn voye foto sexy oubyen video sexy bay yon mennaj nou, panse ke demen nou ka gen yon pitit fi. Yeah, nou ka gen yon pitit fi. Nou pa konnen kisa lavi ap rezève pou nou. Sispann ri nan malè moun. Sitou jèn fi yo. Sitou jèn fi yo. Kisa k nan tèt nou? Demwazèl la pa fanmi m, li pa zanmi m. Sa jis pa tèlman fè enpak sou mwen. Tankou si m te nan plas yon bon zanmi l oubyen yon fanmi l, men sa pa fè m byen. Paske sa pa ta sipoze rive okenn jèn fi. Bon, se lavi. Men, pa ri nan malè moun, ok? Paske ou pa konn kisa ki rezève pou ou. Epi kòman l fè?